E nou wè pwoblèm nan se paske nou wè ansenyan yo, nou wè pwofesè yo, yo manke resikle. E se nan ide sa a, de konsè avèk VEC, nou te chita, nou te ap reflechi pou nou wè kòman nou ta kapab akonpanye pwofesè yo, akonpanye direktè lekòl yo, e pou pèmèt ke nou kapab ba yo plis fòmasyon pou pèmèt yo kapab pi efikas e nan sal de klas yo. E se sa k pèmèt ke nou te chita, nou te wè avan lekòl la louvri, nou te mete sou pye 2 joune de fòmasyon a lentansyon dè direktè lekòl e dè pwofesè pou pèmèt ke yo kapab gen plis outi, pou yo kapab plis e apt pou yo kapab bay yon ansèyman de kalite anndan lekòl yo nan komin Kenscoff. Jodi an, fòmasyon sa ap klotire, men nou wè se pwofesè nan komin nan ki vin patisipe. Kijan apui meri an ye pou fòmasyon sa e nan ki lide nou mete divès fòmasyon konsa paske zòn nan pa gen yon lekòl nòmal ladan l? Èske se nan lide sa epi di nou a ki fen fòmasyon sa yo kontinye? Bon, mwen panse ke jan m te di w la, e nou wè genyen yon feblès nan edikasyon, nan sistèm edikasyon sou tout peyi a. Men nou menm o nivo de komin Kenskòf nou bay yon atansyon tout patikilyè avèk fòmasyon e pwofesè yo avèk e timoun yo tou pou pèmèt ke nou kapab ede yo pou yo kapab grandi e avèk yon sistèm edikatif de kalite pou yo kapab vin itil peyi a demen. E ide nou an p ap rete la sèlman paske nou deja genyen e pwojè pou nou louvri yon lekòl nòmal e pou pèmèt ke pwofesè yo, ansenyan yo pa soti Kenskòf pou yo desann jis anba lavil pou al nan yon lekòl nòmal. E se sa k fè sou pe nou pral louvri yon lekòl nòmal de konsè avèk VEC pou pèmèt ke ansenyan yo, yo jwenn yon kote pou yo kapab e anrichi konesans yo, pou yo fòme tèt yo, pou yo kapab ede timoun yo avanse pi devan. E youn nan bagay ke nou wè nan 2 jou yo, e gen anpil nan ansenyan yo ki aprann ke yo pa, jan yo konn rele tèt yo pwofesè la, yo pa de pwofesè, men yo se de ansenyan. E gen anpil modil ke yo swiv pandan 2 jou sa yo ke yo pa t konnen, ki ranfòse kapasite yo. Pa egzanp, yo sot wè dosimoloji, e yo pale de jesyon de klas. M panse ke se yon seri de modil ki enpòtan. Gen anpil nan pwofesè yo ki pa t ko konnen tematik sa yo. M kwè ke tematik sa yo ap itil yo pou pèmèt ke yo kapab vin pi pèfòman an sal de klas. Jodi an, nou remèt 2 sètifika. E sètifika sa yo, nou remèt yo pou sèvi zòn nan, meri a oubyen komin nan? Èske se meri an ki bay sètifika yo oubyen se VEC ki reponn pou bay sètifika yo? Bon, nòmalman, kòm se yon fòmasyon nou fè an patenarya avèk VEC, e se staf VEC la avèk administrasyon kominal la ki siyen e sètifika sa yo pou kapab sètifye efektivman ke moun sa yo te pran yon fòmasyon pandan 2 jou. E m panse ke sètifika sa la ap itil yo pou yo kapab, mwen kapab di, ajoute nan CV yo, nan curriculum vitae yo, e l kapab sèvi yo si yo pral chèche yon anplwa nan yon lòt lekòl pou kapab montre ke gen anpil seminè oubyen de fòmasyon ke yo te deja pran k ap pèmèt ke yo kapab avanse pou pi devan.